Ah, mwen tèt kale. No, no, no. No, it's okay. It's okay. It's okay. Whatever he's comfortable with. Also, to start off with, after he gives permission, ask him to present himself to the a little bit. Premye bagay la, mande w pèmisyon pou entèvyou a fè pati de yon achiv nan Inivèsite Florida. Ok. Achiv la se yon achiv ekri, oral epi videyo. Èske w ba pèmisyon pou elèv, lòt moun ki ta wè li, pou yo ka pibliye entèvyou sa? Pa gen pwoblèm. Pou le bien-être vodou. Di depi se pou le bien-être vodou, pa gen pwoblèm. Yes, as long as for the goodness of the religion, Wi, no problem. Seguro. Li gen, premyèman, mande pou ta entwodui tèt ou. Dezyèmman, ta renmen konnen ki wòl relijyon ap jwe nan lavi w. Twazyèmman, ta renmen konnen kòmsi nan yon seremoni ki jan, lè moun pran lwa, ki jan, si sa konn rive w, kòmsi ki sòt de, ou ka dekri sansasyon an lè sa ap rive, èske se yon bagay ou konnen oubyen de fenomèn nan. Alò, entwodui. Lè l prè, lè l prè. The thing is, when will you be ready? Donk, se bon. Oh, yeah, we're rolling, we're good. Nou di bonjou, bonswa. E mwen, se Jean Robert Célestin, e koni sou non Sonson, ki nou konnen vrèman Sonson gon fim li te jwe tou. Gon fim Sonson ki sòti, sa se trajedi pa m. Mwen, m se yon gran asogwe depi 89 m inisye. M inisye depi 89 e m inisye nan plizyè lòt òd mistik tou. An deyò de vodou, m se yon franmason. E m fè yoga, m fè yon òd ki rele Kohen, Eli Kohen. M fè yon òd ki rele Dao. Alò, jodi a se yon plezi vrèman pou nou pale de vodou. Omwen pou nou sansibilize vrèman lemonn, sitou sou le vodou ayisyen. Paske yo toujou konprann vrèman le vodou ayisyen an se yon vodou ki marye avèk sòsyeri, se yon vodou dyabolik. Men se poutan, se pa vre ditou, se yon ak de fwa li ye, kòm tou lèzot relijyon. E alò, kesyon, so kesyon m te gen pou ou se, ki wòl vodou a jwe nan lavi w? You get that?